la, mesye, nou ka jwe la, o, misye ap fè travay. Li pa dòmi, bagay la, o. Si m te chita pou kò m la, kòman n ap te fè ti bèl bèl. Yo, se pa fòt mwen si madanm ou pa, ah. Zo, Zo, sa k gen la, Zo, sa k gen la, gen la. Sa k gen la, Big Bro? Kot Zo, men, kot Zo? Menm se dèyè la. Monchè, men m ap fè travay la. Big Bro! Oh, Big Resan! Sa k genyen, Resan pa m? Depi m wè frè m, m pa ka pa kontan. Monchè. Depi m wè kolòn mwen, m pa ka pa kontan. Sa k gen, nèg? Ah, ou konn madanm pa bon la, depi maten m ap travay. Se toujou nan bagay madanm, bagay madanm, men. Yo, ban m pale bagay enpòtan ankò. Yo, m gon match m pral jwe yon Lig dè Chanpyon, yon Lig dè Chanpyon. Ski, ski, yon Lig dè Chanpyon. Ou pa janm pa sou bòs ou menm. Yo, ou wè baz mwen, di sa m vin pote nan la. Wòch la baz! Wòch la, fè vit pote li baz, antre nan chanm ou al pote li Zo, fè vit baz. Monchè wòch la pa pran, bon bòdè faktè k pran papa. Misye poko janm vle ban mwen non. Ay, m chanje vibe mwen la wi. Non, m pa chanje vibe ou menm, bòdè fòkè a menm. Misye poko vle ban mwen menm. Bon, dènyèman patnè, m pap baw manti, bagay sa tèlman bon ap faktyalite. Se yon ekip nèg papa k te lage dèyè m. Ou konn gon youn nan blòdè fòkè yo papa ki ka jwe yon match. Fè dekoupe pawòl ou wè nan jomo wap bay manti. Al kote m pa Non monchè, e pa manti monchè, pa fè sa monchè. M pa ka ba w manti monchè, m pa ka ba w manti, sa konnen pase. Blòdè a pran l al jwe yon match avèk yon madanm polisye. E pandan l al jwe match avèk madanm polisye a, kounye a la polisye a vin avèk yon gwoup bandi dèyè l patnè m. M te lave menm nan bagay yo menm, men ou konnen ou menm m pa ka pa jere w patnè m. Yo! Paske fòk m jere w menm. Jodi a menm gen match la menm. Monchè m pap ba w manti menm, jodi a la wap pèdi l men map jere sa pou ou baz. Wap jere match la wap jere. Misye di, yo, ou wè depi ou pèdi match sa yo baz, ou pèdi tèt klasman menm. Bon garanti ou pap pèdi paske se yon bòdè resan ou ye paske yap toujou bezwen w Se fòkè menm. Monchè pa fòk mwen patnè m, se yon bòdè fòkè menm. Plizyè fwa ou fè m sa menn. Sa vle di mwen on fake ou ye menn. Monchè m pap ba w manti. Ou toujou ap fè fake avè m wi menn. Monchè ou gen rezon jodi an, men map jere sa patnè m. Ah kanmenm antoulèka baz e pa sèl ou menm m gen kòm blòdè, m pral jere yon lòt blòdè papa. M pa la papa, m pral jere match mwen papa. Enben ok baz, pa gen pwoblèm, map jere w aprè. Pa gen danje. Ok. Se ti m oblije kontinye fè travay mwen la. Madanm pa bon kèt. M kite cheri tou lòt bò a, banm fè yon ti pale avè l. Bon chak jou lè se li menm la wi bon chak jou lè. Monchè m sèl bagay map di w menn, ou son fake menn. Ou konn sak ou son fake menn. E pa ou senpman m gen kòm blòdè resan. M gon lòt blòdè bezwen bagay la nan menm, ou pran bagay la ou pa janm vle ban mwen menn. E tandiske se pa sèl ou k genyen. Fò w konnen lè m prete w yon bagay menn, gon lòt ki bezwen itilite bagay la tou menn. Monchè m pap ba w manti. Ou vrèman fake nan sans sa. Antoulèka menn, gade pou w wè si w te ka ban mwen l la menn pou m jere blòdè a paske sa se yon zantray mwen li baz. M pa ka kite zantray sa pou m pa jere zantray la baz. Yon ti mosyon menn. Wè lè yon moun vin lakay ou papa, ou pa ka derespekte l. Non monchè, se pa derespekte, men lè w prete se pou w remèt. Prete se prete baz. Sa w di a e sa. Men, imajine w, paske w konnen baz, bon bagay, bon gason, ou pa ka annik bay li konsa menn. Ou wè sa m di w la? Ban m di w, ou wè si m la mwen baz, ou wè si m te ba w wòch sa frè, m t ap parèt lèd wi man. Sa k pase? Ou wè sa m di w la? Ou wè wòch sa baz, si tèlman bon, ou wè si m te ba ou l baz, m t ap parèt vrèman lèd ou konnen an baz. Men pa bliye. Ban m di w, ban m di w non baz. Ou wè leta menm, leta te pale avè m. E di la menm m di leta, m ap ba w wòch la baz. E di la menm m konsyan ke m ap ba ou l baz. Pase m wè twòp moun dèyè wòch la baz. Ou wè sa m di w la? Menm gon match la, m pral jwe la mon dènye match. M pral jwe la, ou wè semèn sa, gade mwen, jodi a dimanch. Jodi a semèn k ap vini an la, men vrè samdi la menm. M gon match m pral jwe ki sitèlman resan. Jodi a menm apre match sa, m garanti w wòch la m ap ba ou l. Monchè, antoulèka, kòm m pa ka ret pale avè w paske w twò fre, men m ale, Non, pa fè sa, monchè. M al fè travay mwen menm. Pa fè sa. Kòm m kite w la menm, pa di m maledve non, men m ap oblije kite w la menm. Pa di m fake, si m te fake. Non, monchè, ou se yon fake, m ap oblije di w sa paske ou prete ou pa vle remèt baz. Ou konprann? Si w te remèt mwen kounya la, m ta plizoumwen. Monchè, ban m kite w la menm, m pral fè travay madanm mwen la baz, m ale menm. Antoulèka, fè efò pou mwen, men si m ap gen pwoblèm, sa ka rive patnè m se ponyèt pou m mete paske m ap oblije pran paske m pa ka la di. Nou ka rankont pou wòch. Oh, m ap met ponyèt avè w, baz. Oh, m ap met ponyèt avè w, bon se sa w vle, baz. Bon se sa w vle, men m ap oblije met ponyèt avè w. M bòs ou se vre. Men fò w konnen lè bòs ou, m di w bagay menn. Lè w prete, se pou w remèt wi menn. Lè w prete, ou pa remèt patnè m. Se pi gwo pwoblèm li ye. Ou bloke yon lòt, pa bliye ou bloke yon lòt. Ou bloke yon lòt, ou bloke tèt ou tou lè w angaje nan STV. Ou p ap jwenn menm. Se pou aprann peye dèt ou baz. Paske m panse sa se yon gwo pwen enpòtan li ye. Paske non, non menm. Ou fè m abi. Pa bliye lòt blòdè a resan. Blòdè sa a pa t menm. M te nan yon sitiyasyon papa. Lè madanm polisye a, lè blòdè a te ap kraze madanm polisye a. Kay blòdè sa m kache patnè. Tèlman l konnen bagay la ton blòdè sa jodi a se li m blo. Fè tèt ou, fè tèt ou, repase tèt ou pou wè, baz. M pa di w semèn k ap vini an. Monchè, lè sa va pase apre yon leson pou ou, ou p ap janm jwenn prete nan men m ankò, m ale, papa.